kite m tradui pou ou, tande. Ebyen, ok. Fè sa son byen. Ebyen, ok. Ok. Bonjour. Je m'appelle Madame Lou, pa pale français. Assieds-toi donc. Merci. Écoute, maître, dis-moi, combien de temps ça va prendre avant de recevoir mon paquet? She just wanna know exactly how long it's gonna take before she receive her paperwork. But that gonna take 90 days. 90 jours? Oh mon Dieu! Comme je suis chanceuse! She's happy. She's lucky. Merci. Thank you. Merci beaucoup. Thank you very much. Mille bonsoir à vous. Merci. Merci. Au revoir. Au revoir. Merci. Yes. Good morning. I would like to speak to someone who speaks French. Yes. Thank you very much. Yes, sir. Thank you. Oui, bonjour. Oui, mon nom? Azur. Azur Djukouma. Oui, monsieur. Je crois qu'il est un avocat de la communauté haïtienne, mais c'est un faux avocat. Oui, un magouilleur, vicieux et même voleur. Son nom? Monsieur Louis. L'adresse? Oui, c'est 3200 Lane Avenue, Miami, Florida, 331 28. Oui, merci beaucoup. Merci, monsieur. J'apprécie ça beaucoup. Merci. Au revoir. Bye bye. 10 4. Samy, comme tu es belle, chérie, comme tu es charmante. Bon, Cindy, ou pa manje ditou, chérie. Mwen manje, manmi. E kòman ou fè sexy konsa? Mwen manje. Exactement. Sa pa konn pèdi. Lè m te laj ou, exactement, m te gwosè sa, m te sexy menm jan. Manmi, lè m nan laj ou, se konsa m ap vin ye tou. Exactement, pitit. Se konsa lavi a ye, wi. Oh, kidonk. Men manmi, m ap prezante w fiyanse mwen. Ah, vrèman, m tèlman kontan wè w, m pèdi tèt an m. Oh, Ziggy, mwen kontan wè ou. Mwen menm tou, manmi. Camel, se non mwen, Ziggy. Ok, I'm so sorry, Miss Camel. De toute façon, mwen di ou mete ou alèz ou pa mete ou alèz, Ziggy. But m alèz, de mwen m di w m alèz. Ou mèt chita, Ziggy, se mwen menm pou ki pa te alèz, mwen di ou mete ou alèz. Bouk Miami se yon lòt bouk, an. Laba, bouk yo trè janti. Bouk Miami, yo pa janti? Paske mwen di ou mete ou alèz, e ou rete la non manmi Carmel, manmi Carmel, mwen pa konprann ou Ziggy. De tout fason mwen te di ou mwen bezwen ou, e pou ou te vini tout sèl, ou pa te vini ake lòt moun. Mwen byen kontan ke ou vini sèl, paske mwen gen anpil bagay pou di avèk ou. M tou prèt a tande yo. Bon, pou kòmanse, Ziggy, ou konnen mwen sot benyen, ou ka kòmanse pase yon ti krèm nan do an mwen pou mwen? Non manmi, m pap kapab. Lè w ap pale ake mwen, pa rele mwen manmi Carmel, men rele mwen Carmel. I'm sorry, Miss Carmel. Ou vle ban mwen yon lòt ti surnom ou menm? Telefòn nan kriye. A telefòn mwen kriye, ou pa wè sa non. Alo? Wi. Non, non, sa va, m trè byen. Wi. Non, se pa pwoblèm. Jisteman, mwen deside a reste an Florid paske ane sa fèt an pa pase Matinik. Mwen trè byen. Mwen gen meeting, mwen gen dè zafè a regle. C'est bien. Ça va. Ok. D'accord, merci. Oui, à vous aussi. Au revoir. Ça va, Kamel? Bien, merci, oui. Ça va. Kòman ou ye jodi a? Très bien. Ebyen, ou wè sa. Kot Ziggy? Ziggy? Ziggy petèt nan travay. Petèt nan travay e ou vini sèl? Senpleman, dènye fwa lè m te la, m tande w t ap pale nan telefòn avèk yon moun ou di se te tèt ou. Mwen pa vin a Ziggy, ou vini sèl jodi a, se pa mwen. Qu'est-ce que ça veut dire? Se Ziggy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy. Cindy. Mwen pa santi m twò byen. Tansyon m pran gwo migrèn. Tansyon m monte. Ou pa gen anyen pou ta ban mwen pou tèt fè mal? Men manmi, m pral tcheke nan chanm mwen an pou m wè si m pa jwenn yon kote pou ou. Trè vit. Oh, trè vit cheri. Tanpri. Wi, sitou ankò bèl vi lè anpil lanmou ap tonbe. Cheri, ban m di w yon bagay. Gad kòman mwen menm avè w nou chita la a, nou alèz, pa vre? Wi. Poukisa chak fwa lè n kay Cindy a gon pakèt bagay se lè sa w vle fè m yo? Se pa nonm ou ye? Gon lwa ki di de moun ki ansanm gen limit nan fè lanmou yo. M ka konprann sa, men se pa kay Cindy an. Se pa kay Cindy an. M mande w ki lwa k di sa? Oh. M vle pou w eseye konprann yon sèl bagay. Se pa di m di ke m pa renmen w. Men, menm kote a tou, Cindy se pitit ou e ou konnen m gen pou m marye a Cindy. Ki kesyon Cindy w ap pale m la a? Cindy se pitan m. Ou se fiyanse Cindy. Men pa bliye ou menm se nonm an m. Pa bliye Cindy se yon moun ke m renmen. Paske se yon moun ke w renmen. Ebyen mwen w pa renmen m. M pa di w sa. Oh. Bon, ou wè sa k rive? Ou wè koze maryaj ou ak Cindy sa? M wè Cindy a gon foli. Ou menm, m bezwen w viv nan reyalite. Konn se mwen k madanm ou. Piga w janm tande bagay sa nan bouch ou ankò. Bon, dabò, ban m di w yon ti bagay. Ou wè ti machin sa ke m ba ou an? Konparativman a sa ke mwen menm, mwen ka fè pou ou, sa pa anyen non. Se jou m ta mennen w Matinik, ou wè vin sou beach lan la avè w, sa pa anyen. Men mwen m gen mezon prive m menm. Mezon prive m nan beach nan Matinik. Se lè sa ou t ap wè cheri sa k rele bèl vi. Vi milyonè. Ou pa anvi byen amou? Rèv m cheri. M ta renmen al viv Matinik ak ou wi. Manman? Oh my God! Manman! Oh my God! Oh! Ziggy! Oh my God! Manman, ou menm ki fè m sa? Oh! Manman!. Francis, ou te yon move manman konsa non. Sa pa vle di move manman. Se pa fòt m, se lanmou. Lanmou? Se lanmou. Ki jan de manman w ye? M fè w konfyans, m mete w chita, m ap pale avè w manman. Epi se ou k fè m sa jodi a manman. Cindy, ou jèn, ou pa konprann. Se yon fòs ke pèsòn pa kab kontwole. Sa pli fò menm ke lanmò. Oh, Ziggy, ou menm, m fin avè w, ou s on move gason. Pou jan m renmen w, nou ansanm lontan, nou gen pwojè pou n al marye, epi se ou k ap fè m sa, Ziggy. Oh. Arrête, ne dis rien chérie, ne dis rien. Reste là. Ou pwòp mari pitit ou. Oh my God, ki jan de lanmou sa ye? Oh my God. Ou jèn, men se de amou diferan. Oh oh. Oh, pou dat mwen t ap tann ou, mesye Doucement. Oh, vrèman? Konsa katye anviwon tou, wi. Ah bon? Men wi. Sa vle katye a. Ok. Men m p ap ka rete non, paske m gon bagay m pral achte, m gon bagay m pral regle tou pou Kati. Ok, ok. So, kounye a la ou menm ou va rete avèk Kati, fè ti pale avèk Kati. Ebyen, pa gen. Epi mwen menm m pral regle sa ke pou m regle a. Dakò? Ok. Men kounye a ou mèt rete avèk Douce Raymond, pale epi n a pale pli ta lakay la. Ok, Douce Raymond. Dakò. Ok? Ok. Bye bye. Manmi. Wi cheri. Ou mèt rete fè m konfyans. Ou kwè jan mesye a trè janti avèk ou. Ok, Kati. Bye, manmi. Pa kote manman w non. Bay ou byen pase. Kòman a? Ou tèlman fè m sezi, apa ti fè fè m brile. Qu'est-ce que ça veut dire? Kòman a? Mesye a pa fouti pa gen madanm ak pitit non, manmi. Ou te wè sa te make nan fontèn li oubyen te make nan do l te gen pitit? Ou jis gade moun isi epi ou konnen moun ki gen pitit ki gen madanm. Se sa w vin regle nan peyi isi? Se pou sa m t antre w? M p ap kapab. M p ap pran sa nan men w non Kati. Oh! Kot lajan m nan m depanse la a? Genlè w pa konprann ki valè redi m redi nan peyi blan an, konbyen hour m mete depi nan Bahamas tonbe bò isi, m pa ka konte yo non. M pa konn ki matematisyen ki ta fè matematik sa pou mwen pou ta ban m konbyen valè èdtan mwen mete avan ke w wè w twouve w bò isi. Kati? Bonjou manmi. Kòman w ye cheri? M byen wi. Kòman jounen w te ye? M byen pase wi. Ou fini? M prèske wi. Prèske? M gen yon bagay m bezwen pale avè w wi depi lòt jou. An nou chita fon ti pale. Manmi ou toujou gon bagay w ap di m. Men se yon bagay ki nòmal, manman ak pitit pa janm fin pale Kati. Chita non, se vrèman enpòtan. Bon, nan se dènye tan, m wè yon ti bonòm toutan k ap vin isi a, sa l bezwen? Patrick, manmi. M pa konn non msye a non mwen menm. Al ouvri pòt la pou mwen non cheri, tanpri. Oh, en parlant du loup, on voit sa queue. Non, je vous en, ça vaut pas la peine, merci. M te byen bezwen w, monchè. Se apèn kòm ou tande m sot di la ke m ta pale de ou epi w vin parèt. M bezwen konn kiyès ke w ye. Mwen menm, mwen se Patrick Duval. Patrick Duval? Sa sa vle di Patrick Duval? Sa w fè isi? Bon, mwen menm mwen soti, mwen fèk vin isi, papa m se yon gwo komèsan Ayiti. Ou tande pale de fanmi Duval? Duval, ke l te Duval, ke l te Duvalier, peu importe, sa pa enterese m mwen menm. Bon, W ap pale m d'Ayiti, mwen se Miami m ye la. Ah bon. Mwen se yon etidyan an medsin an Ayiti. Bon, koz kriz politik peyi an, paran m te oblije wè li nesesè voye m isi, paske w konnen peyi nou pa bon. Ou vin fè medsin isit tou? Bon, aktyèlman mwen nan yon ti travay, ou konnen akoz de papye mwen poko genyen, mwen poko òganize m. So, mwen nan yon ti travay tou piti m fè. Ou konnen jan bagay yo ye, lè w vin isi, ou pa genyen papye, ou oblije pran yon nonb de tan pou w kapab fè kèlkeswa sa ke ou gen pou fè. E sa w bezwen isi an chak jou? Bon, mwen vin isi an pou pitit fi w, Pou pitit fi mwen, Katiana? Wi, wi. M pa bay Katiana zanmi isi mwen menm. Epi se mwen ki mètrès kay mwen, se pa mwen ki ba w envitasyon. Toujou panse nenpòt moun kapab vin lakay ou. Pa nenpòt moun, non, se pa vre. Paske lè ou gen yon pitit fi, li te mèt yon milyonè, li te mèt yon pov, Atann a Yon pòv. Yon pòv. Vin mande w pou pitit ou. Yon pòv ki kon pou Katiana. Jamè. Sa p ap fèt. Bon, manmi, m kapab di w. Manmi, kote w konnen m manman w? Ou pa rekonèt mwen, mesye. Gade jènòm, atansyon. Ou pa konnen m, m pa manman w. Sanble ak manman w, m pa manman w. Manman Katiana, m pa manman w. Se mwen ki mèt kès kay mwen, m pa sonje yon jou ke m te ba w envitasyon vin antre lakay mwen. À partir d'aujourd'hui, pa mete pye w isi ankò. Katiana, Atansyon, mesye. Pou lanmou ke mwen gen nan kè m pou ou. Atansyon, mesye. M ap di w adye. Pou lanmou ke w gen pou Katiana. Kote w te konn Katiana ou te renmen l nan? Depi kilè w konnen w renmen l? Se mwen ki manman Katiana ki ka di m renmen Katiana? Kote w konnen Katiana w renmen Katiana? Kilè w gentan te konnen Katiana pou jiskaske ou gen lanmou nan kè w pou Katiana? Depi kilè? Manmi. Depi kilè w konn pitit an? Mwen se yon ti zanj mwen genyen? Manmi pa fè sa non. San ke m pa vle derespekte w. Ou pa kapab non pli. M ap redi l ankò pou lanmou mwen gen pou Katiana. Atansyon mesye. Mwen prale. Je vous en prie. Katiana adye. Men pou ou manmi, li te mèt an senkyèm wont peyi sa. Vrèman. Fè m wè w. W apèn vin isi ou poko konnen prensip peyi an. Atansyon bouch ou. Kon se yon just fanm ke w ye, dakò? Se ou menm k ap peye m sa tande. Pèmèt. Pa janm met pye w isi ankò. Katiana. Konsa menm. M te ba w zanmi isi. Bonjour monsieur. M pote yon bòn nouvèl pou ou. Bòn nouvèl, wi. Jezi gen pou vini. Oh! Jezi gen pou vini? Wi. Lè w di m bòn nouvèl, konnen se yon chèk ou pral siyen la ban mwen. Mwen menm Ayiti m te sèvi 7 lamonè epi 5 goud. Bò isi m sèvi 5 dola. Se sèl sa k fè kè m kontan mwen menm. Paske chak 4 semèn, mwen gen yon pakèt bil pou m peye e se sèl se ki fè kè m kontan. Ah manmi, se pawòl Bondye mesye a Kati, pote. ou gen sa kòm defo. Pa antre bouch ou nan koze granmoun, dakò? Pwofesi gen pou akonpli. Pwofesi. Gen pou akonpli. Lè pwofesi fin akonpli, anpil moun ap mouri. Li ta bon pou ta pran bèl ti pitit sa a. Gade yon bèl ti matmwazèl ou genyen. Ou te ka pran l w al legliz avè li. Ou priye Bondye avè li. Ou pa gen bèl timoun sa w nan fanmi w pou fè legliz ou menm. Non, m deja mete yo nan plas kote Jezi a ye a deja. Si ke w te ka fè chemen avè li, li ta bon. Anpil moun pral mouri. Kati sa w di konsa, kote bann dlo sa la? Men non pa gen anyen la, se pa bon non cheri, pa genyen, pa genyen, pran tèt ou non Kati, Kati pran tèt ou, Kati di w non, pa gen anyen sou kabann nan, non, mezanmi, mezanmi non, mezanmi non, m di w non Kati pa gen anyen, kote ki koze bann dlo sa? Kote w jwenn koze pawòl sa w di la? Ki bann dlo sa? M pa konprann sa w di konsa Kati, non, Kati, men Bondye, ah! Oh, Bondye! Kati! Sa ka pase pitit mwen? Oh, Kati! Yeah! Ah! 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 Ah, Bondye! Oh, Bondye! Kati! Ah! Non, Kati! Non! Oh! Non, Kati! Pa gen anyen sou kabann nan! Kisa ki pa nan? Kisa? Kisa, Kati? Sa ki Ah! Kati! Ah! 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 Cheri, w ale vre cheri. Cheri, w ale vre cheri. Pakèt bèl vizyon m te gen pou ou cheri. Sèl manman. Oh my God. Sèl pitit. Cheri. Se dòmi w ap dòmi cheri. M pa gen pitit. Tout bèl pwojè m te gen pou ou cheri, ou jis ale konsa cheri. Menm yon pitit ou pa ban mwen cheri. Oh Madan Pierre pa mouri, Madan Pierre. Ti Pierre okipe Madan Pierre. Oh my God. Kati! Katiana dòmi, l ap dòmi Madan Pierre. Non, non, non. Sa trè bon pou rache. Oh, mezanmi. Ti. Pierre, konsole manman w non, ti Pierrot, madan. Madan Pierre, konsole madan Pierre. Zantray w ap rache, se mwen k pou di nou sa m santi. Madan Pierre. Doulè di. Ou Kati, pa menm jou gen pitit mwen an. Ou pou tout rèv mwen te gen. Men pitit mwen apèn vin Miami, l mouri. Mezanmi. Oh, m te kote pitit mwen te tout pwoblèm. Eskize m wi kòmè. Pase non kòmè, ou mèt pase. Kote timoun yo ye la? Kote nou ye timoun? Pase la pou m wè nou, paske m pa ka konprann mwen jis nan kwen dèyè la jwe, kòman m pa konprann. Avanse pou m wè nou non. A kiyès n ap jwe dèyè a la? An nou la? Ok, fò nou chita pre m pou m ka wè nou paske difi m gen a m pa ka kite timoun ap jwe, pou moun ap fè k ap jwe nan kwen an. Se lave, mwen prale lave yo sa An an, bon, mezanmi yo bliye. Kòmè bliye, jodi a e fèt manman wi. Mè wi, jodi a e fèt manman. M pral desann lavil la la, m pral achte yon ti zètrèn la. Pou mwen pa voye bay vye manman. Vye manman yo pou mwen. Kote w wè ti delay li pral lave vye pantalon sa yo pou mwen la. Enben. Mè wi. Enben. Pou pitit kote manman w pou m achte vye zètrèn kote ba manman an pa w. M pa gen non kòmè w kwè m pa ka di anyen. Kisa ou pa gen manman? Non manman. Oh si m konnen enben si m konnen sa m pa pale twò manman avè w men eskize m sè mwen m pa t konnen sè m. Pou pitit sa menm chita nou gad yon timoun wap vin pran vin voye dlo sou madanm nan la pitit. Timoun kounya yo pa respekte granmoun. Kòmè. M pa vle w panse yon bagay ki mal, tout bagay bon pou pale. Wi kòmè. Bon, m gon ti monnen la. Fò mwen chèche yon ti ajoupa m rete ak timoun yo. Se pa mis valiz lakay w la non. Mwen konnen m soti se pou fè revasyon timoun yo ki mete m mwen ak Joseph. Bon, kou jan te ka abitye a konsa, Eben, se lavi a. Kite m nan kaz la la pitit. M konprann kòmè. Nou pap gen okenn pwoblèm, n ap toujou menm jan. Kòmè ou touye m, ou touye m. Men soti m la kòmè se pou levasyon timoun yo. Enben, sa pou m fè, m pa ka di anyen, kòm se ou ki bezwen fè levasyon timoun yo, pa gen pwoblèm. Enben, ou konn sa m ap fè pou ou la? Wi. Bon, gon ti kay sou kote a lòt bò a la, yon bèl, yon lòt ti kay la. Kay lòt bò a? Wi, m ap pase w kay pa m nan, ou pa bezwen kite kay la. N a toujou rete tou pre paske m gentan fin abitye avè w. Wi, kòmè. Wi, kòmè. M ap janbe nan lòt kay la epi m ap kite w nan vye kay la la. Paske w ap ou lè w la ou byen itil mwen. Wi, kòmè. W ap byen ede m pitit mwen, se vye fanmi mwen, ou pa ka ale kite m Men gon lòt bagay nan tèt an m ankò kòmè. M gon ti kòmès m anvi fè. E vre makomè? Wi. Oh, enben m gon ti Voye w lekòl. M gon kòmès zoranj. Zoranj? Wi. M gon ti kòmès zoranj la. Sa bon. M ap mennen w nan kòmès la, wi. A m renmen ide a kòmè. Men, oh, men pitit mwen lè w rive fò w met fanm sou ou. Non, m ap degaje. M ap degaje. M ap degaje. Ou pa bezwen pè pou mwen. Ou pa bezwen pè pou mwen. Ouvè kò w gade pou fè la. Ah, m ap jwenn ake yo tou kòmè. Wi. Wi, fò yo lekòl. Fò gon chanjman kòmè. Wi, kòmè, kote mari w la? Bon, m ap wè pale ake li dèyè a. Li fè nan kwen dèyè a. Ale non kòmè. M pral di sa. Ok kòmè. Ok, ale non kòmè. Ti Joe! Ti Joe! Kote w pitanm? Vin non. Chita non. M bezwen. Ti Joe, ou wè m vin isi, se pou ou ake ti mari m vini pou fè levasyon. Ni Joseph, si nou t swiv tras pye manman nou ake papa nou, n ap soti yon moun demen. Ou wè tèt ou Ti Joe? Tèt ou gen pou tounen yon sèvo nan Pòtoprens. Ou menm Ti Mari, se pou sa m ap redi. Ou wè cheve w? Cheve w gen pou bèl tankou cheve a tout fanm k ap viv nan Pòtoprens. Ou tande? E m p ap janm lage nou. M ap toujou renmen nou. E nenpòt kote ke nou ye, m ap toujou ake nou. Nou tande? Ti Joe! Ti Joe, ann ale! Mwen pa wè nou menm non menm. Ti Joe, ann ale. Mwen renmen sa non, m pa la avè w menm. Bon mwen ni pa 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 pi gran ankò. Men li gen larezon. Nan kisa l gen larezon sou mwen la? Mwen pi piti sa, kisa l fè m pou mwen la? Sa l genyen, sa l genyen? Li bon granmoun, li bon a. Pa deranje l non. Gad kòm m di w ya pa remèt mwen bagay pou mwen, e pa sa m di w? Se konprann dakò ki fò pou fò. E pa sa m ap di w la wi. Se konprann dakò ki fò pou fò. Bat la pa pi gran mwen, m pa pi gran pase m. Oh oh. Doulè pa, granmoun ap gade menm granmoun, kite bagay la granmoun, pi bon konsa granmoun. Sèlman Ti Djo, apre lekòl se pou vin lakay la. An, apre lekòl, ou tou vin apre lekòl pou m vin la? Ebyen pou m ta vin la apre lekòl, se 4 plis mach pou m fè. Apre m ap. Kèt, m pa renmen lè m ap pale pou w ap reponn, m di w sa deja ou menm. Lè m ap moute petyon pou m desann epi pou m pase m vin la, pou nèg yo vin la m ap vin la kote yo swiv mwen. Si w ta renmen m vin la, ou ta renmen m antre la ankò, 4 plis machin pou ban mwen menm. M p ap ka pran nan men w granmoun. Ou wè 4 plis machin. Kèt mesye! Men ti kòb la pou nou manje. Ou pa ka mache vini. Afè pa w, afè m pa ka mache. Afè pa w menm. Sot ban m bagay la pou mwen. Lè a deja rive, e m gen petisyon m ale aprè. Se kòb la lwen. Ay granmoun se li kòm ba tete la. Ebe, Ti Joe. Ti Marie ann ale. Ti Joe, Ti Joe, ou pa di papa m ale. Pa papa m ti manalis la, talon sou prale oh. Papa! Ok. Eh, pita. Byen, konpè mwen byen. Men ti nonm sa, ti Djo sa, se yon pwoblèm, se yon tèt chaje. Yon sèl pitit gason an, men se yon tèt chaje. Konpè Joseph anndan wi. Konpè Joseph o! Oh, ou al travay maten an? Ale wi. M t ap tann m t ap tann ou la pou m te ka ale. Konnen m bay manje pye kawotchou nan bwouwèt la anba a la menm. Nou gen anpil travay jodi a la. Ann ale pou m wè si m ka travay. Ok. Simòn, m wè kòman goumen w ap goumen avèk Ti Djo. Kòman Ti Djo ap derespekte ou. Efò nou fè pou n voye Ti Djo lekòl nan pouse bourèt, nan vann mache anba. Ti lajan nou te gen pou manje a, Joseph. Gade sa w wè bourèt la bon pou jodi a pa gen yon dola, pa yon goud non. Fè tout efò pou nou voye w nan gran lekòl. Men kounye a la gade kiman l ap pale avè w. Nou p ap dekouraje. Ebyen ok. N ap fè devwa nou. Ok. Wi. Ebyen depi lè sa pa janm ba la fò nou konnen. Depi lòt jou a wi. Mèsi kòmè Marie. Ou vin bonè wi. Ou malad? Kòman ou fè vini bonè konsa pitan? M pa malad non. E sa w genyen pitan? Voye m voye m tounen. Ah ou menm wi Marie. E kisa w fè? M fè anyen. Se lekòl la ki rele m nan direksyon. Pou kisa? Yo rele m pou mande m kijan m ye, kisa m ye, kijan non manman m ye, ki kote m soti. M pa ka kache manman m di kiyès mwen ye. Kounye a yo di yo p ap ka kite m al lekòl la, fò m al lakay mwen. Mezanmi. Tout keksyon sa yo. Kiyès ou ye, kòman, e sa w esplike yo lè w di yo kiyès ou ye? Mwen sa pou m di yo? Mwen di kote m soti, mwen di kisa manman m ye, kisa papa m ye. Enben pitit, yon sèl bagay m te ka di w, ke malere pa dezonnen. W ap fè edikasyon w kanmenm, fò levasyon w fèt. Ou pa bezwen pè. N ap chèche yon lòt lekòl. Wi. Mezanmi, e konsa pwofesè lekòl sa. Kouraj pitan. Bondye wè santiman w. Sa vle di la kòmè, li twò malerèz pou lekòl la. Mezanmi o. Vye pwofesè sa yo. Enben kòmè, m ap rive bò anba lavil la la. M pral nan zoranj lan la, m pa konnen. Sa m jwenn m a pote pou kòmè, pran kouraj tande, okipe yo, e konsa, e konsa wi pitit. Mezanmi o, gadon aksyon. Wi kòmè. Men manman. Ou te regle zafè medikaman a bòy ou? Ale devwa m t ap fin fè la, epi m pral nan famasi a m pral medikaman an. Bon, e nèg ki rele Ti Djo a, ou pa pran nouvèl li menm? A ou konn Ti Djo, li avè zanmi l yo lekòl li yo nan lari a. Kenbe pou mwen, m al dèyè remèd la pou papa. Ok, mari. Sèlman pitanm, atansyon nan lari a, tout espwa m pou demen se ou wi mari. Wi, mwen se Joseph Carmelo, se mwen menm ki mèt lekòl la. Madam, rezon ki fè m vini lakay ou jodi an. Wi, mèt la. Mwen vin di w ke enfòmasyon ke m genyen de pitit ou a, se li menm ki pi entèlijan nan lekòl la. Oh, mèsi. Epi, pitit ou a se yon espwa li ye pou sosyete a e pou peyi a demen. Pou m pwomèt li yon bous detid, lè l fini etid li, pou l al etidye sa l vle nan nenpòt ki peyi. Oh, mèt la, mèsi bokou. Se Granmèt la, wi, k remèt ou sa. Ebyen, orevwa. Orevwa, mèt la. Orevwa. Mèsi. Mèsi. Orevwa. Mari, yon ti bagay te kite anndan pou w manje, wi. Mèsi, manman. Oh, Mari. Oh, Mari. Oh, Mari, Bondye delivre nou. Bondye wè kè w, Mari. Bondye ap ouvè chemen pou ou. Oke, pitan m? Oke. Wi, kòmè Maryeta, ou te tande? Tande, mwen te bon kay la la travay la. Oh. A pa moun, mezanmi, se sovè sa w ap chache, se sovè pou pitit ou yo w ap sove. Wi, kòmè, m konnen. Se demen nou prale. Se demen. Lòt bò dlo, peyi dlo. Kòmè, e pou sove, kòmè. Enben, kòmè, enben, fò nou la pridan. Wi, kòmè, pou ale, pou ale. Kenbe la, kòmè. Wi, kòmè. M ap vini, m ap fè ti Rive la jodi a. Ti Djo abandone nou, lè l fè afè pa l. Men m pa ta vle pou Ti Mari abandone nou tou. M ta vle pou Ti Mari rete la avè nou. Kanta Ti Djo a, nou wè kijan l soti deja. Men ake Ti Mari nou gen espwa Jozwa. Kanmenm, demen, Bondye ap fè nou souse yon zo kanmenm ake Ti Mari. Bondye gen pou l ouvè yon pòt pou nou kanmenm. Nou pa bezwen pè, Jozèf. Bondye pa konn bay pèn san seri. Se mouri m pral mouri Simòn. Ou wè eta m ye la? Ou wè eta m ye? M pa bon menm non. Jozèf, e konsa lanmò? Se pa lanmò pou panse kounye a. Kounye a se pou panse vye jou nou nou pral fè ansanm. Bondye pral ban nou yon chans pou nou kapab mennen yon lòt vi gras a Ti Mari. Pa panse a lanmò non Jozèf. Kanmenm, Bondye pa konn bay pèn san seri non Jozèf. Manman, papa, kòman nou ye? Nou pa pi mal? N ap plen mizè nou sòl nou mare. Ti rès tè a ban pitit la wi. Li ban mwen wi, m pral etidye wi manman. M pral etidye, m pral etidye Sendomeng manman. Ou menm a papa m fò nou mennen Mari fò. Mari. Fò n al fè yon ti kwen. N ap pral ti demen si Dye vle manman. Mwen menm pito m pran moto avè w. Wi manman. Fò mennen m, fò al kondwi wi manman. Non m pa ka ale non. Poukisa manman? M pa gen abiman. Ou pa gen abiman manman? Wa mete yon rad mwen manman. Sa mwen genyen an wa mete li tou manman. M pa vle pou moun yo konn kiyès ou ye. Kòman pou moun pa konn kiyès mwen ye a manman? Yo pa konn koze w. Moun mèt konnen koze mwen. Se ou ki manman m, se ou ki papa mwen, se ou ki fè mwen. Yo pa ka mennen w ayopò, nou twò mal. Konsa wi nou kòmè Marieta depi fin pran so bourèt sa se konsa wi tansyon an monte nan solèy cho a nan mache a bon men eta Joseph nan menm wi. Bon mezanmi men eta Joseph nan menm kòmè. Men jan konpè m ye nan eta m ye jan konpè granmoun sa jan li fin granmoun travay sa yo pa bon pou konpè. Ebyen se pou fè levasyon timoun yo, yo poko fini. Men ti bonòm ki rele Ti Djo a, li pa konn si Joseph malad eta sa. Bon mezanmi kote l fè sa? Nan pwen moun ki konnen koza Ti Djo. Pa konn sa Ti Djo ap remèt non vre. Pa konnen koza Ti Djo kòmè. Mezanmi jan konpè gou pou mwen mezanmi. Konpè te konn kenbe timoun yo pou mwen lontan. Se konpè ki te konn ede mwen mezanmi konpè menm si m pèdi konpè m la reponn lavwa pa m nan ankò nan lavi. Ebyen Bondye kapab. Kò Joseph pa bon vre. la pa fè. Kòman maladi a ye la? Jan w wè l la, li pa bon menm non. Sa m ap gad la wi, m pa wè figi a ban m on bon aspè menm non la. Konpè. Oh, madanm oh. Ou pa wè Ti Djo? A kòmè oh, nan zòn mwen te wè Ti Djo a. M mande pou li, yo di m yo pa rekonèt moun ki rele Ti Djo nan zòn sa. Oh. Tout chache m chache l, m pa ka kwaze ansanm avè l. Mwen mande sou mande, yo di m Ti Djo, pa gen moun ki rele Ti Djo tret nan zòn sa. Menm sou chimen m ap mache nan lari Pòtoprens, m pa janm kwaze avè l. M pa janm wè l. Oh, se sèl espwa mwen, konpè. Anben, madanm mwen cheri. Konpè. Vini m fè on ti koze avè w deyò a, cheri. Cheri. Èske w konnen m ale nan chato kot Ti Djo rete anwo a? Ti Djo soti pou l bat mwen. Sa l ye? Ti Djo di m l ap met polis dèyè m pou m pa met pye devan lakay li a. Manti! Bon, m pa wè kòman m pral di papa l sa la. Mezanmi, Ti Djo fè aksyon sa? Oh! Sen Sovè! Di yon mo pou yo non, pou manman ak papa ka sove menm youn ladan yo. Oh! Sen Sovè! Men manman Ti Djo. Manman Ti Djo, wi. Kiyès ou ye? Kiyès ou ye, madanm? Manmi, mwen se madan Ti Djo. M gen pitit a Ti Djo, m marye a Ti Djo. Ti Djo pa janm di m sou eta sa, manmi. Ti Djo di m ke se nan peyi etranje ni manman ni papa l ap viv. Ti Djo fè aksyon sa? Mwen se manman Ti Djo. Mwen menm mwen gen Ti Djo. Mwen ti mari de sèl pitit. Mwen viv nan Pòtoprens. Pase mizè pou fè depans Ti Djo ti mari. Mwen menm se fanm nan ankò. Mwen se nèg andeyò kay. Nou rantre nan lavi nan Pòtoprens. Ti Djo pa janm di m bagay konsa sou eta sa swa viv Ayiti. Papa Ti Djo mouri. Joseph mouri Ti Djo. Manmi, Ti Djo mechan. Ti Djo mechan. Mezanmi. Ti Djo mechan, manmi. Si w konnen m manti, men foto lè m apèn antre nan Pòtoprens ak Ti Djo. Rele anbilans pou vin pran la, pou mennen w lopital, manmi. Ti Djo mechan. Bon, manmi, ou p ap mouri, ou p ap mouri, manmi cheri. Ke se pitit fi w mwen ye. M pral rele anbilans pou manmi, ou p ap ka mouri. M pral rele anbilans, ou p ap mouri, manmi. Non, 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 pa fè sa. Poukisa tout sa yo? Sa w genyen? Sè Mari. Eskize m wi sè m. M pa m pa m pa fè espre non pou pou wè m avèk jan m ye a sè Pyè. Pa di sa non. M Padon wi sè Mari. Frè Billy, m gon bagay m gen kèlke jou m vle di w men m pa konnen vrèman kijan ke ou kapab pran sa ke m pral di w lan. Ou twòp sou emosyon. Ou mèt kouche frè Billy, ou twòp sou emosyon. Ok? Tout sa pa bezwen. Bon mwen jis ou yo okontrè. Mezanmi frè Billy. Frè Billy, gon sa ke m bezwen esplike w la. Frè Billy, m ap di w mèsi pou kòmanse, pou tout sa ke ou fè pou mwen anndan kay la. Ou vrèman itil mwen. Sè Mari, se mwen ki pou ta remèsye w, sè Pyè. Billy, ou pa konn sa w fè pou mwen. Sa ou fè pou mwen? Ou pran m nan lari. Ou pa konn kiyès mwen ye. Ou mete m anndan lakay ou. Ou gade m tankou pwòp pitit ou, pwòp frè ou. Men m ta papa ou. Ou ban m manje pou m manje. Ou mennen m achte rad pou m met sou mwen m al legliz. Ou ban m kòb pou m met nan pòch mwen. Ou ban m kote pou m dòmi. Sè Mari, sa w fè pou mwen la, e sèl Bondye nan syèl la wi ki ka remèt ou l. Se sèl Bondye nan syèl la. Pa gen de bon moun sou latè menm jan ansanm avè w non. Pa gen tankou w. Frè Billy, ou pa konnen sa w fè pou mwen ou menm. Aprè lanmò pitit mwen Katiana, Pierrot e bofis mwen Dos Raymond. Billy, Sa pa la sè cheri. Lè w rantre isi jèn konsa w byen fèt. Sa mwen renmen avè w. Ou ap fè good job. M ap kite w fè yon ti pale avè l tande. Ok. M pral veye tande cheri. Ok cheri. Nou poko janm pale non. Men poutan nou gen anpil pawòl pou nou ta va di. Li te fè foli pou bèl pitit fi w sa. Katiana pa t vle reponn dosye l. Men mwen menm, etanke manman, Ki te panse ke se t on vi meyè ke m t ap chèche pou Katiana, m te fòse Katiana. M te fè l reponn Dous Remon. Li pa t vle, li pa t renmen Dous Remon. Men pa respè e obeyisans ke Katiana te gen pou mwen, Li te reponn Dous Remon. Sè m. Sè m. Ah, ou byen dòmi yè swa a? Wi, m byen dòmi, wi. Bon, bebe a li menm li nan chanm li pou kont ey. Si w a dòmi mesye sa? Wi, m byen kontan li mete m nan chanm li. Ok. Bon, m pral soti ak Emily pou dezèdtan. Epi n ap retounen. Bon, bon ti manje m fè. Bon, mèsi sè. Kon w leve pou w manje. Ok. Pran swen w wi. M vle pou w kontan. Dakò? Ok sè. Se pou w manje wi. Wi sè. Ok. Men m tande pa gen, men fò m jwenn. O non de mèt Kafou, mèt Gran Bwa, o kou fèray. Mare djòl Ann Mari Lolo. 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 Se nou k voye m isi, fò m jwenn. Nonm sa se nonm mwen l ye. Se mwen k pou kòmande. Mande l pou l mare djòl Ann Mari Lolo. Tout sa m vle pou l vle tou. Bè! Bè! Sa w vle? Bè! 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 Kisa? Bè! Bè! Kisa? Aprè tout sa m fin fè pou ou jodi a, baba se mwen ou ta bezwen pran kòm fanm? Bè! Bè! Oh! Bè! Ala mwen pa pèmèt ou, pa fout pèmèt, pèmèt ou, pa pèmèt ou, pa pèmèt ou, hein? Mwen menm, mwen sèl ta bezwen kouche kòm fanm, mwen menm madanm Pierre. Sèm, sa genyen? M konnen se mwen menm ki sot nan kwizin nan, baba gon foli fanm ki pran m, mwen baba se konsa, se konsa m sezi wi pitit. Oh oh, men mwen menm li fè sa tou wi. Kisa? Epi w pa t janm di anyen? Ou kwè lotrejou m sot nan twalèt la m sot benyen, lè m sot deyò, m wè misye tonbe ap gouye sou mwen, m sezi. Si se pa pou Bondye m t ap benyen baba ba polis nan peyi isi gen lalwa. M ap tann Billy vin fò l flanke baba deyò ban mwen. Non baba twòp pou mwen anndan kay la. Ma sœur, oh, m pa konprann ou. Sa w gen? Kouman? Depi lòt jou m pa konprann ou. M panse tout efò ke m fè, lè m wè kijan fè w te chagren, ou te an Ayiti, ou menm ou vin isi, ou ta kontan. Kouman? Sa w gen? Ou pa renmen bèlsè w? Hein? Nan tou lè ka, wa di Billy m al labank, m al fè money order pou m peye bil kay la. Ok? Ok chérie? Chérie, kote w pral la? M pral labank depoze chèk pou peye mortgage kay la ou konnen. Ah, prale non. Bon, Billy, nou gen anpil bagay pou pale. Aprè tout efò ke m fè, lè w montre m chagren ke w gen nan kè w pou sè w, mwen fè posiblite jodi a pou sè w rantre. Darling pa montre m yon siy de rekonesans. Sa sa vle di? Cheri, m pral ale yon ti tan, ok? La, strès. Ou konn lè yon moun vin nan peyi isi, li te panse li t ap vin nan paradi, li t ap vin wè Bondye nan syèl, li wè pa gen serye. Kounye a l ap panse avèk lòt fanmi ki Ayiti yo. Li pa ka ede cheri. Ok, ba l chans. Ok cheri, m apresye sa w fè pou mwen cheri. Dan tou lè ka, Billy, nou gen anpil bagay pou pale. Pa gen pwoblèm cheri. Ok, al labank la, epi n a pale. Ok. Bonjou sè Marjorie. Oh oh! Sè Pyè, ki mirak granm maten sa a ou pase la a? Nan doktè m sòti la a. M di ban m pase salye w. Men kòman figi w fè konsa, m pa konprann ki figi w ban mwen, mwen trè move. M vrèman pa kontan. Sè Majò aprè tout sa ke mwen fin fè pou Bèbè. Bèbè pa gen manman isi, li pa gen papa. Ou wè soulye ki nan pye li la, tout sa w t la sou li, se mwen k konnen A jiska Z Bèbè. M konnen, m konnen. Ebyen li pa chèche lòt moun li vin mande fanm lòt jous ke mwen menm. Sa? Non! Ou pa konprann non Bèbè, m pa kwè, m pa kwè sa, m pa kwè se sa Bèbè di w, m pa kwè. Bebe, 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 ya, bebe. Wi. Ou te panse se manti? Se sa menm egzakteman, se konsa li ta vle met pou mwen. Sè, tande! Se pa sa bebe vle di w non! Bon, men di w. Ah! Se Billy avèk dam nan l met anndan kay ou an ki di konsa ke se sè e frè yo ye an. Li wè se sè Billy, ebyen li wè bèbè wè l k ap soti andedan an, ba bagay bagay se sa bèbè vle di w tande. Se pa ou menm bèbè di, se Billy avèk sè ki di se an k ap bagay andedan bout kay ou an. Sè Marjorie, Billy se maranm. Maranm renmen m, m renmen maranm. Ni ou, ni bèbè pa konn Billy pi byen pase m. Aprè katran de soufrans, dandirans. Se Bondye menm ki voye Billy sou chemen m pou konsole m. Alò kounye a tripotyè 100 lang sa, malgre ke l pa ka pale, li panse l ap vin divize m ak paran m. Se pa vre, sa p ap fèt. Bondye pa konn kenbe pitit li nan fènwa. Si se vre mwen Letènèl ap ban m je, m ap wè. M ap wè mwen menm pou tèt an m. Se pa bèbè k ap vin fè tripotay sou madanm pou m kite ak madanm. M konnen sa wi men tande mwen, ou wè Bib sa, mwen menm kote ou wè m ye la m pran Bib lan, lè gen pwoblèm anndan legliz la, m pran Bib lan, m rele Bondye. Men gen de seri de pwoblèm nan lemond lan ki deyò an la, se pa Bib lan non, m mete Bib lan yon kote, m antre anndan bout chanm mwen, m rele Roro Feray, Èzili Dantò, Èzili Freda, m rele tout pou gen seri de pwoblèm sè a. Sè Marjorie m ap di w ankò, si ke se vre, paske m bay posiblite. Sa w gen la rèn? Tout tan w ap fè sa mari w fè pòt la sou mwen, ou pa respekte m nan kay la. Ti bebe a k t ap kriye anndan epi w te bay Billy l, fout bay Billy l pou yon segond. Ou pa ka vin pale m de fout fè Billy kenbe. E tout tan pou fè pòt la sou mwen mare. Men Billy se gran frè w. Si m ta gen yon komisyon konsa pou m ta bay Billy, se pa konsa pou w ta voye komisyon bay Billy. Fò w konn respekte fanmi w. M mande w pou respekte m nan kay lan. Tout tan w ap ouvè pòt sou mwen. Sa vle di m pa t okipe anndan. Okipe ki, fè kisa? M te kab satisfè tèt mwen anndan. Oh, satisfè tèt ou menm? Kounye a gen yon posiblite sa m genyen mari. Oh baba. Monte son move resif. M pa konprann ou menm non. Chèche konprann mwen mari, m pa ret avè w. Wè si w sa plede w fè pòt la sou mwen konsa, ou sipoze frape. Poukisa tout pale sa yo? Mari m di w deja m pa ret avè w nan kay lan. M pa t janm te kapab oze di w ret avèk mwen. M gen two de charite, two de konpasyon lakay mwen pou m ta va kalifye w tankou moun etan ke ti sè mari m ke se rete w ret avèk mwen. Mari m pa bezwen tout bagay sa yo, e jis respè m mande w nan kay la. Men frape pòt la avan w antre. Dakò, sa p ap rekòmanse ankò. M fè w pwomès la. Dakò? Oke? Wi, sè m. Oke. Men, men fi a tounen. Men kite fi a mouri non. Darline, nou pa ka kite l mouri non. Poukisa? Si l mouri la, lapolis ap mare nou tankou krab. Wi. Wi, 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 wi. Menm pitit pa nou p ap gen. Nou pitit. Bon, monchè, nou tout kaka nou gen la. Nou tete. Pa kwè m kwè nan sa ke w di an non. Men nan amou ke mwen m konnen m gen nan kè m pou ou, m ap pase tankou m sòt men m pa sòt vre. E kòm Letènèl di, padone pwochen w, li menm li va padone peche pa w yo. Kòm ou konnen se yon kretyèn mwen ye, Billy, m ap padone ni ou, ni Darline. M p ap mete Darline deyò. E sitou, pou yon ti inosan ke gen sou bra l, m p ap gen konsyans pou Darline ta va al dòmi anba highway, anba pon, ak yon timoun nan men l, epi pou m ta konnen se mwen k responsab. Men chans mwen. Darline, tèt anba ap eksploze, m pa kapab ankò. Ban m yon chans anndan kay la non souple. Darline, m ap mande w yon chans, yon chans m ap mande w Darline. Yon chans. Souple. M pa kapab ankò non. Mari, w ap jere bib mwen, m ap jere mouchwa m a balèn mwen. Chak moun gon jan yo jere biznis yo mari. Men, Darline, ou ta respekte kay sèvant Bondye. Kòmsi Darline, lè w t ap antre, Billy pa t janm fè w konnen ni li ni madanm ni se Letènèl l ap sèvi? W ap sèvi Letènèl, m ap jere, m ap jere ginen m, se ginen m konnen mari. Kèt! E kote w jwenn tout sa yo la a Darline? Ou mache tou pare? Mari e granmoun mwen ye wi mari, m di w sa deja. M sot Ayiti tou granmoun. Non èske w te mache tou pare kote w jwenn sa ou pa konn Miami kote w gentan achte tout koze sa yo mwen la a w ap fè la a? Fò m jwenn yon solisyon. Fò m jwenn yon solisyon. Darline, ah non. Fò m jwenn yon solisyon, m pa kapab ankò. Darline, sa fè se rekonpans mwen sa? Se sa m merite? M ap di w, m depanse lajan mwen, m antre ou menm ake tout pitit ou Ozetazini. Men poutan, m pa wè ke atitid ou montre m ke w konprann sa. Mari, m granmoun. M pa sot Ayiti pou m ret a moun. M sot Ayiti ak tout tou nan kò m pèse. Se sa m merite. Antouka Darline, pa gen pale anpil. M ap tann Billy vini, epi m ap pale a Billy, fò m jwenn yon solisyon e fò m gen lapè. Paske. Mari, ou genlè pa tande m ap repete ankò. M granmoun, m sot Ayiti a tout tou nan kò m pèse. E sitiyasyon lavi an k fè m la a. Mèsi. Men bagay sa yo pa enterese m. Bagay sa yo pa enterese m. Baby, why? M pa sou bagay konsa, Billy. M anvi w, cheri. M anvi w. Anvi m. Pa gen pwoblèm. M pa gen rezon. Ki rezon? W ap panse m gen rezon? Ki rezon ou genyen? Bon, bon.